Veye menm depi lè w vin kanpe la menm. Nòmal, kisa ye? Ou pa konn kisa m ye deja? Ey, sa anndan valiz ou konn kisa k anndan valiz la menm? Wap di depi kòmsi ou wè mwen m vin. Wè sa la, wè pa gen la. M ta wè kenbe bagay nan men m konsa, a fè dan ri menm. Li pa gen la, se ke. Oh, sa gen la frè? Anfòm wi frè. Atè, bòk mesye, sa k cho menm? Anfòm. Sa mwen pale non men. Nan liy lan. Sa jere menm. Sa jere menm. M pap ba w manti, pa gen bras menm non nou. Ou pa wè manje, m ap mande pou ou men m pa ka wè w non nèg. Monchè, ide w fè a m fè wi paske lòt jou m chita lakay la epi m. Sèl pye m ka frape atè a la. Sèl pye m ka frape atè a la epi wè m chaje wi menn. Non, non, ann deplase paske m pa manzè. Pa manzè. Sòlda toujou sòlda menn. Toujou kwè la manzè. Frape sou ou menm kote a m di ban m pran lari a, m pran lari a, m bouk lè m ap pale, m chache chache m yon pakèt seri de mesye m ap mande ou menm yo di m ke yo pa rekonèt ou menm. Oh monchè, pou kounye a m popilè nan zòn nan monchè, kounye a yo te pa rekonèt mwen. Yo pa vle di w monchè. E sa m di w, a vle di w konn peyi a se yon peyi frajil li ye, peyi a frajil nan moman, paske se yo pa vle ban m verite, paske yo ka konn se chache m ap chache. Wi, wi, se sa, se sa menm, se sa menm. A vle di, mwen m di w, m di w, m pale w, m di w paske ou menm se bon zanmi m ou ye, paske yo sèl ou menm m konnen se m te youn avè ki te ka lage yon bagay nan men m paske m pap ba w manti, ba yo pa bon pou mwen. Ah, ou konn bagay menm. An palan de sa menm, e ti fanm nou t ap pale lòt bò a, kòman sa ye menm? M pa janm rankontre avè l menm non. E sa k genyen? E sa k pwoblèm nan? Depi jou a m te rankontre avè l la, m pa janm jwenn avè l ankò menm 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 menm. E m te renmen manzè, m pap ba w manti. M te renmen manzè anpil wi. Non monchè, se te pou sa. Menm mwen m te wè manzè te renmen m. Monchè, m konn sa m ap fè pou ou menm. Ou konnen mwen popilè nan zòn nan monchè. M ap chache kote m wè manzè. Pase m toujou nan zòn nan. M ap met may ki ti may ki ti kote m ta wè l, m ap fè w konnen. Oh, sa ki la? Kòman sa ye tou? Wè di m kòman sa ye tou. M byen. M pa janm tande w. Ou konnen m la, telefòn mwen vòlè te pran. E vre? Sa fè m ap rele w m pa janm tande w sè m, mezanmi tèt chaje. Vòlè te pran telefòn mwen. E jan te. Pandan m kanpe konsa epi m wè vòlò vin li rale zam. Li pran telefòn nan nan men m epi l ale. Mezanmi. Lè m rive ap pale avèk de telefòn nan, vin di vòlè li pran nan men m, men m pa ka fè anyen. Mezanmi, ou wè sa m t ap di w la, sè Gidlèn, ou pa vle pran levanjil la, ou pa vle pran Bondye o serye, paske rete la nan lari, ou pa konn sa k ka rive w sè m. M gen pou m pran l kanmenm, m gen pou m pran l menm. Monchè si w fè sa m ap di w mèsi anpil wi. Bon konnen, bon konnen patnè m wi m pa ka lage w monchè bon e fanm nan men fanm nan bèl ti fanm men nou ka kou a monchè fanm nan ka fè madanm ou men. A men m ap fè w konfyans ak pawòl la, m mèt fè w konfyans. A monchè mwen te kwè se moun di w bon bagay, mwen te kwè se moun di w bagay, tèt frèt, m ap mete may epi m ap tcheke w. Pawòl sa w di a monchè, si sa ta rive reyalize, ou gon kado nan men m frè pa m, ou gon kado nan men m, ou gon kado nan men m. Nenpòt lè m ta jwenn li, mwen m ap sote pye m al lakay ou menm, m al di w men kote m wè l, epi m ap mete, m ap ede w mete may, epi m fè w jere sa menm. Anben, ou konn nimewo m, ou konn nimewo m. M ta swete sa sè m, m ta swete sa, paske dèyè w a pa gen anyen. Se konsa lòt jou ou konn ti de ti dam nan m t ap pale w la, pandan ke m ap mache, m di a, m pa janm wè w, m ap panse ansanm avè w, pandan m ap mache, men m wè yon ka ti mesye ap fè diskisyon, yo twa yo kanpe ap fè diskisyon. Menm kote a m di Bondye, sa k ap pase konsa? M di ban m avanse sou yo pou m wè. Lè m avanse, m wè se ti dam nan m t ap pale w de li menm nan, ki te joure m nan, lè m t ap bay levanjil la. Sa y ap fè, m tande telefòn a ti mesye yo, ti mesye yo kanpe, yo vin pase nan mi, li vin pase nan mitan, li pran telefòn a ti mesye yo. E ti mesye yo kounye a, li menm menm, li fè ha. L ale, li fin pran telefòn nan, l ale. E an. Nimewo m fò nou wè. M ap ba w bri monchè. M ap ba w bri monchè. Sa pou m di w mwen m te gentan wè se fanm chans mwen ye menn depi m ap gade ti manzè menn. Bon ti fanm menn, bon ti fanm. Bon ti bagay, bon ti bagay. Monchè, monchè gen ladan menm. Anben, dosye a nan men w. E m konnen w ka ban m dosye a. M ap jere sa monchè, m ap jere sa. Depi w wè m ap jere sa menm. Konn nou menm nèg lakay. Monchè, kote w m ta prale, dosye m nan men w men m pa prete non. Ah, m ap jere sa pou ou. M ale dosye m nan men w. Ou pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm patwon. M ap tcheke w. M ap ba w bri tande. Ok, n ap pran. Yeah, baz. Yeah, pa gen pwoblèm. Yeah. Men mwen ap vin parèt, yo ap rale zam sou ti dam nan. E mwen k ap vin parèt, menm kote a m wè y ap goumen. M parèt, lè m mande sa ki gen, ti mesye yo ap esplike m. Ou pa konnen ti dam nan fè fouf, li kouri. Menm kote li kouri a, hey, sè m, m pa mande w koze pitit. E ti mesye pa konnen se mwen menm yo mande yo pou m bay telefòn. Y ap rale zam sou mwen. Bon se preche yo tap preche yo mezanmi epi pou yo vini pou yo kenbe w. Sèm lèm di w sa m sezi. Kounye a la m di non. Dayè, lòt la di konsa, ou pa konn sa m te fè, m te achte telefòn. M di non, se Bondye ki te ban m fòs, ki fè w te travay, ki fè w te gen lajan pou te achte telefòn nan. M di w sa, menm jan ke li pran telefòn nan, si bon, si pou li, l ap rete pou li, men si pa pou li, obliga l ap vin jwenn li. Mezanmi, ti mesye yo di konsa, o, se avè m yo genyen kounye a. Men o non de Jezi, m konnen Bondye p ap kite anyen rive. Enben Bondye p ap kite yo pou yo fè sa, pou yo fè sa fè ansanm avè w la. Bondye wè telefòn nan se Gina mesye yo te. Misye bon, misye bon. Misye tcheke moun jere fanm nan pou li. Bon, pa konn ap ka jere fanm nan. Pa konn ap ka ede misye bon, mesye bon. Misye jèn jan li bon, jèn jan li. Misye met may la se bon, m pa konnen menm. M ap tcheke, m ap tcheke m wè. Mesye lo. Bon, nèg la jèn jan li ye l ap tcheke m pou fanm, monchè, bon. E si ti dam nan pase li vòlò yo, se paske li pa t pou yo. Mezanmi, dam! Se sa fè m di w konsa, yon moun ak ki nan Bondye, ou gen sekirite. Paske m ta swete w pou chache prezans Bondye. E depi lòt jou m pa janm tande w la, m di m pa konn se pa kèk pwoblèm ou genyen, m toujou ap priye pou ou, m di Bondye pou Bondye kapab chanje lavi w. M ta swete sè m pou w ta pran levanjil la. Non, m gen pou m pran wi, men m ap fè sa men m poko prepare pou sa. Men lè m prepare pou sa, m ap pran. M ta swete sa sè m, paske gen anpil ou wè k ap mache nan lari a, men ti dam nan m t ap bay levanjil li tonbe ap joure m. M ta swete sa pou Bondye ta chanje lavi paske pou aksyon m wè ti nèg mesye yo fè sou li la, m pa konn kisa yo ta pral fè ti dam nan. Paske jan m wè y ap goumen ansanm avè l, an nou di se chire y ap chire ti dam nan. Sa met may pou li genyen fanm nan man. Vrèman vre misye renmen fanm nan vre men. Misye renmen l men se la la degaje li wè si la jwenn fanm nan. Sa met may vre men. An menm tan tou m te gen youn m ta pral tcheke lòt bò a tou. M met may m wè si m ap jwenn li lòt bò a. Lage m papa. Bondye ki sove ti dam nan. Mezanmi mwen fout kite sa. Enben m pap ka rete ap pale ansanm avèw la, m pral mache bay pawòl la anba la. La m swete pou ou al Ok, pa mwen ankò. Konfò n ap toujou rete an kontak pou nou pou m ka pale ansanm avèw, m ka toujou baw kèk ti pawòl de Bondye pou w kapab chache pran chemen. Enben pa gen pwoblèm, m ap fè sa. Enben ret ak Bondye. Enben ou menm. Enben ok sèm, n a rakonte ankò. Dakò. Mwen pa renmen kontwòl lavi. Waw, trè bèl jodi a wi. Ou te fò bèl. Mwen fò pi bèl toujou paske mwen renmen w twò. Non, m gen mennaj mwen. M pa konn dat m ba ou menm. Kote ou kache menm? Ou konnen m la, m poze ak mennaj mwen. Waw, m konnen m ta anvi posede w nan men w. Ah, m pap kite mennaj mwen pou ou non. Men cheri m pa kwè ke pa gen yon kay ki pati pati li va fèt an lò. Non, mwen pap janm ka kite mennaj mwen pou yon lòt nèg paske mennaj mwen. Ou konnen chak fwa ke m konn kite pòt lanmou ouvri kè m, se nan men ou ouvri sa se ta ye. M pa ta sa kite. Menm lè lanmou te ouvè pòt kè m, m pa ta sa kite. Banm di w, m santi kè m chèch menm lè m ap vin la. Pandan ke m wè w la, m santi kò m bouse. Se tèlman ke m santi ke lanmou ap jwaye nan kè m. Mwen te kapab. Ou te mèt te di m tout bagay sa yo e m pa t kapab. Banm di w ti bagay. E mennaj mwen. M ta renmen eseye mete men w nan men m pou montre m ke lanmou pa rete tout kote a. M pap ka tande bagay sa yo paske m prese. Se nan anlè a la m ap rive. M pap ka kanpe pale ansanm avè w paske si m ka. Lòt jou m chita bò yon ti bagay, yon fanm vini, l ap ban m levanjil. M pale sou bagay levanjil sa. Kounye a, lè m pran levanjil sa. Fò w pran levanjil la, levanjil la bon. Men fò w pran l wi, se Bondye l ap sèvi. Fò w aksepte Jezi. Men mwen, m pral konvèti la. M p ap konvèti menm. Mwen m ap pran Bondye kòm sovè. Sa w di a pa manti vre non. Sa vle pale avèw ankò mennaj mwen pral di yon bagay m pa renmen kanpe pale avèw menm. Bon zot se pa anyen pou jan m wè w bèl la pou m ta posede w e kant yon fanm posede w paske mwen twò bèl. Non se mennaj mwen ki mete m bèl. M pa ka aksepte pou wap mete m bèl menm jan mennaj mwen mete m bèl la. M ka jwenn yon lòt pou mete m bèl. Non m pa ka mete men. Waw cheri ban m nimewo telefòn ou m ka pale avèw. Non m pap ka baw li paske si ou wè rele m sou telefòn nan mennaj mwen ka joure m m pap ka aksepte. Pa sa anyen non nenpòt ki nimewo telefòn nan paske. Fò aksepte sa madanm la di la. Ou pa konn se pa Bondye ki voye. Epi li vin pran levanjil la. L ap swete wi. Pa pale byen avè l, pa pale mal. Sa w di a la, se bon w di la. Bon w di la wi. Enben sa n ap fè la, n ap prale? Non, m p ap ka ba w li. E pa bliye ke mwen, e tou ke moun soti ta rete pou m ta montre byen ke lanmou pa gen de frè. Men m p ap kapab. M p ap ka kanpe pale ansanm avè w paske mennaj mwen si l vini la li wè m ap pale avè w li ka fache. Si frè m yo, kijan nou ye? Nou anfòm? Nou konnen m renmen nou e m konnen nou renmen m tou. Nou ale al abòne ak chanèl la. Nou fè sa kounya, pataje yo. Epi Bondye a beni nou.